Ok? Nou wè sa m fè a la? Se yon liy djaz. Ok? Se yon liy djaz li ye. Se yon apèj li ye pou majè setyèm. Ok? La nou wè ke nou nan sòl majè setyèm nan la. Ok? Ok? M fè. Ok? La, liy sa, ou kapab itilize li nan slow. Men ou kapab mete l nan konpa tou, wi. Men sa depan de sa ke w ap fè a. Ok? E gen de bagay, m te kapab di w pou konpa li menm, m kapab di w, l ap pase wi, men li ka pa ba w tan, oubyen fòk ou rapid tou, pou w gentan mete yon ta de bagay nan konpa ki sòti nan lòt tandans e nan lòt stil. Ok? Men lè ke m montre nou fè sa, se de bagay ke nou kapab enpwovize nan slow, sitou nou menm k ap jwe legliz, yo enpòtan. Tankou wè ke m kenbe yon akò ki majè setyèm la. Ok? Nou wè kòman akò a li kenbe? Ok? Sa se yon akò sòl, sa e sòl majè setyèm. Ok? Pou m fè travay sa, m vini sou dezyèm degre de sòl ki la. Ok? Pandan m vin sou la, kòmsi m te kenbe akò dezyèm degre a nòmal, kòmsi m te kenbe la minè. Epi m pral pase apèj la, ok? Epi dwèt 3 pral tonbe nan re, epi dwèt 1 pral tonbe nan mi, epi m ap kenbe sòl majè setyèm. Wè? Pandan, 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 ta, ta, ta. Wè li? Pandan, ta, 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 ta. Ok? Sa yo nou p ap wè yo fasil. Ki fè nou p ap wè fasil la, paske sa se yon lòt bagay ke n ap, m te kapab di w n ap fè konesans. E se sa fè ke mwen te di nou tou, e nou, kou a nou fè a se yon kou konpa dirèk li ye. Men m montre nou sa yo, se de bagay pou m montre nou, sitou lè n ap jwe slow. Lè n ap aprann jwe mizik avèk leje, nou p ap aprann jwe konpa. Nou ap aprann jwe mizik an jeneral. Ok? E se sa k fè ke mwen montre nou jan de bagay sa yo. Sa yo se de bagay ki ap itil nou anpil pou nou kapab avanse vè lavan. Gen yon jan w ap sonnen. Èske nou pa wè ki sa k pase? Èske nou pa wè Dener Ceïde sòti yon albòm la? Kisa w wè? Gen yon pakèt mizik tradisyonèl. Gen yon pakèt mizik, m te kapab di w, wè se de mizik angaje ke yo ye. E mesaj yo vrèman fò, e enstriman yo tou, yo vrèman ap jwe, m te kapab di w, nan yon stil ki metodik. Ok? E gen moun ki pa konprann sa ke, gen anpil nèg ki di yo pral fè analiz sou albòm Dener a, avèk Reginald la. Nèg yo se vant yo ke yo pral voye monte, wi. Ou konprann? Paske nèg yo se voye yo pral voye monte, sa k fè m di w sa. Albòm nan li menm, li gen yon aspè, m te kapab di w, fòk ou mizisyen tou pou w konprann albòm nan tou. Paske se pa nenpòt mizisyen, se pa nenpòt nèg gwouv ki pral renmen albòm sa. Ou ka wè gen nèg la ki di w, albòm nan pa bon, se pa konpa nèg yo ap jwe, se pa, non. Nèg yo ap jwe mizik. Ou konprann? E se sa fè ke m di nou, nou menm Ayisyen, nou gen yon bagay lakay nou, depi bagay la pa fè pitim pap, nou pa dakò l. M dakò se rit nou, nou sipoze mete l alonè. Men, answit, fòk nou tande lòt moun k ap fè sa ki pozitif, sa ki bon, e sa ki m te kapab di w ki annòd nan lamizik an jeneral. E nou wè ke konpa nèg yo ap jwe a, nou wè gon pakèt apwòch ki fèt, se dè apwòch m te kapab di w lòt stil mizik ki tonbe ladan l. Ebyen se sa k fè ke nèg yo vin avèk yon lòt bagay, pandan nèg yo te fè yon pakèt tan, yo fè yon bagay ki pozitif. Ok? Ebyen mwen menm ki fè ke m ap montre nou sa, n ap wè fason Dener sonnen lè l ap fè solo yo, e sa fè tout nèg toujou wè solo Dener yo difisil. Sa k fè yo parèt vin difisil, e paske li kenbe yon baz, m te kapab di w, ki se mizik. Li pa kenbe baz konpa non, li kenbe yon baz ki se mizik. N ap wè li gen anpil patèn li fè, li moute nan kèk nan mizik, menm nan konpa, lè l ap akonpanye, swiv byen pou wè, n ap wè se de bagay m te kapab di w li jwenn nan djaz gita, nan blues, ou konprann, ou wè se yo ki l ap, li ka kreye pwòp afè pa l wi avèk yo, men li te gen yon touch ladan yo, li te gen yon bagay li te konnen ladan yo, li defèt yo pou l kapab mete yo anndan konpa. Men se menm jan, sa ke m moute nou la, m moute nou yon apèj majè setyèm. Sa pa vle di pandan ke m montre w li a, ou menm ou ka kraze l ou defèt li lè ke w fin aprann. Men sa ke m ap di w, toujou bat pou w aprann byen, lè fini pou w al kraze. Si w al kraze san ke w pa aprann byen, se tenten w ap fè. Ok, tankou ke m montre nou apre sa, m fè. Ok, pandan ke m montre nou li nan fòm sa, nou menm nou ka kraze tou lè ke n ap enpwovize, nou ka pral kreye yon solo, nou fè. Ou konprann, nou chache mete yon lòt bagay ladan l, epi pou nou kapab mete l nan sa ke n ap fè a. Se menm jan ke lè n ap enpwovize. Ou konprann? Ou wè la m gentan fè yon bagay, m te ka di w se kòmsi m t ap enpwovize nan yon mizik, e nou wè m gentan fè yon bagay m kraze avèk wout sa ke m konnen an. Sa pa vle di lè ke w fin konn wout la, se li ou pral itilize nan tout mizik. Ou pral kraze l pou kapab fè yon bagay ki mache avèk li. Pa egzanp, nou ka fè pam, Ok? Aye tout sa yo se de bagay ki pou itil nou, pou nou kapab jwe. Paske sa yo, gen nèg ki pral di yo, sa e pa konpa misye ap montre nou jwe la, se lòt bagay ki difisil. M toujou di nou sa. M te toujou di nou nan premye videyo m te fè bagay lontan, lontan, lontan. M te di nou, e nou se timoun, m pa kapab pran yon labouyi cho mete nan bouch nou, fòk mwen soufle l, fòk m tann li frèt pou m mete l nan bouch nou. Nou wè detanzantan m vin avèk de bagay ki pi wo nivo, m ap ba nou fè yon fason pou nou kapab adapte nou. Ok? La, aprann kenbe akò sa dabò. Nou wè li, se, ou wè li? Premye fil la, li pa jwe. Ok? Sa se sòl majè setyèm. Ok? Nan sòl majè setyèm la, men apèj, ou wè? Ebyen, se menm jan tou li gen yon pakèt fòm. Ou wè, pandan m nan sòl sa la, m vin kenbe sòl majè setyèm la, m ka yon fòm li. Pandan, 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 pandan. Li gen yon pakèt fòm. Sa yo m te montre nou yo deja, wi. Men n ap vin sou yo aprè ankò. Se yon fason n ap montre w, yon fason pou w kapab adapte w nan tout sa ke n ap montre w, pou moun pa di nan, tankou jan yo kòmanse ap fè vye kòmantè, nèg yo ap joure, nèg yo fè yon gwoup, y ap ekri anba paj mwen, mwen pa reponn. Paske m gentan wè, e yo konn di yon bagay, yo pa tire wòch sou mango vèt. E depi yo wè ke mango an mi, e se sou li y ap tire wòch, ou konprann? Ebyen, se sa k fè mwen pa panse avèk jan de bagay konsa. Se lè nèg la fè l, mwen efase l, epi m retire l anba paj mwen. Ok, paske m wè nou menm ayisyen nou pa konn sa nou vle, ou konprann? Ay, si m ap fè la mizik pou moun yo ki pa gen mwayen, oubyen moun yo ki pa gen moun ki ap montre yo, ebyen si m ap fè l ou menm ou pa kapab fè l, ou konn fè l ou pa vle fè l, kite m fè l, paske yo aksepte l, yo renmen l, kite m fè l. E sa k fè yo like, e sa k fè yo pataje, se paske yo dakò sa ke m ap fè a. Pa entewonp nou, fè nou, kite nou toujou rete nan sa ke n ap fè a, paske se yon bagay ki pozitif. Ok? Se yon bagay ki trè senp li ye. Se, do, wè, wè, do. M fè, eskize, m fè la, do, mi, la, do, mi, la, do, mi, sòl, re, re dyèz, mi, fa, fa dyèz. E sa m fè, m fè la, do, mi, sòl. Ou wè li? La, do, mi, sòl, re, re dyèz, mi, eskize, mi, fa, fa dyèz. Epi m vin la, m vin fè re dyèz, mi, fa, re, re dyèz, mi, pi, m fè yon slide, pi, sa la, yon sòt de rif. Re, pi, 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 pi. Bagay ki trè senp li ye, bagay ki trè senp pou nou kapab. Yes, pataje epi like, lage l nan tout gwoup ki egziste. Tchaw.